Salut, salut tout fanatik Leblanc Sports. Jodi a nou pote yon dènye videyo pou ou kote nou pral pale w de jou dèzare ki sot pase. Nou pral pale w de Gérald ki eksprime mekontantman paske se yon billboard yo inogire. Si ou poko abone ak chanèl la, m ap pwofite fè sa. Epitou ann swiv videyo a menm. Abitid mwen pou m foure bouch mwen nan afè moun pou m pale. Men antanke jèn ayisyen ki envesti nan peyi l, ki goumen anpil, ki envesti tan l, san l, lajan l, e sa l gen nan sèvèl li anndan peyi a. Mwen panse l te nesesè pou m fè ti pale sa paske m ofiske l deranje m, nève. Jounen jodi a, sèl grenn fyète yon moun ka genyen pou di w se w Ayisyen, se istwa peyi w. Se sa k fè valè w. Paske w se premye repiblik nèg nan lemonn. Paske zansèt nou yo, jounen jodi a, 2 janvye, jou dèzaye, 216 ane endepandans, te goumen pou yo te kite sa a pou nou, pou yo te ban nou libète, pou yo te chanje nou nèg ke yo te konsidere kòm bèt, tankou moun. Nan tout dirijan, oubyen nan tout ewo de lendepandans yo, mwen menm pèsonèlman, Desalin avèk Henri Christophe se 2 moun ke m retwouve m anpil nan ideyoloji yo ke m apresye. E jounen jodi a, a ma grande surprise, a ma grande surprise, Jour des aïeux, Henri Christophe le roi bâtisseur ki kite pou nou Sitadèl, Palè Sans Souci entre autres, etc. Mwen wè se yon billboard. Tande byen wi, m ap pale de yon nèg, yon roi bâtisseur ki te gen yon vision de grandeur ki jouskaprezan kite nou sou map le monde entier, paske anpil moun konsidere Sitadèl kòm yon merveille du monde, patrimoine de l'humanité. Jounen jodi a, pou dirijan nou yo, m pa konn ak ki kouraj, ak ki sa, retwouve yo ap inogire yon billboard, yon fucking billboard pou Henri Christophe le roi bâtisseur. Avèk ki fyète? A kisa n ap panse? Nou bliye kote n sòti, nou bliye kote n vle ale. E toutotan nou pa ap sonje kote n sòti, kiyès nou ye, ki kote n vle ale, nou pa pral onkenn kote. Li pa fè sans ke an 2020, n ap inogire yon fucking billboard pou yon moun ki kite la Citadelle pou nou. Antouka. Bòn ane Ayisyen, li te nève m e m te vle fè mesaj sa pase. E fòs pou nou, respè pou nou, lanmou pou nou. I'm out. Moun ki fin gade videyo sa, so ou ka kite pwennvi pa w anba nan espas kòmantè an pou nou, pou di kisa, kòman sa te rive sou ou nan jou an, lè w wè se yon fucking billboard y ap inogire a. E ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl la, m ap kite ti videyo sa pou montre w kòman pou ka jwenn tout notifikasyon, tout dènye videyo m lage yo, abòne, aktive ti klòch la, epi a la pwochèn.